M ta renmen w tande sa. I want you to hear this. Ok. La présence de Dieu The presence of God pa ka ranplase prezans yon madanm nan lavi w. cannot replace the presence of a wife in your Look life. at your neighbor, say, Gade be real. vwazen an, di, il faut réel. La présence de Dieu The presence of God pa ka ranplase prezans yon mari nan lavi w. cannot replace the presence of a husband in your life. Chak gen plas yo. Each of them have their place. Lè Adan te nan jaden an, When Adam was in the garden, Labib di chak swa, the Bible says every night Bondye te konn desann God used to come down epi l vin kominike avèk Adan. and communicate Li with vin an Adam. kominyon avèk Adan. He had communion with Chak Adam. swa, Bondye ap pale avèk Adan fas a fas. Every time God talked to him face to Men face. malgre sa, But even li then, di, il n'est pas he said, it is bon not good que l'homme soit seul. that man should be alone. Sa vle di Èv That means Eve gon bagay ke l ka pote has something she could bring. ke la présence de l'Éternel, That's the presence of the Lord. kèlkeswa jan l bon. No matter how good he is. Ay, ay, ay. Come on. A pa la, èske m pa pale avè w la? Can I talk to you? Bondye gen dwa ranpli kè w, se vre. God can fill your heart, Men bò yeah. zòn 1 è di maten, Also, gon 1 in the pase morning, pye. there's a leg. La, There's a la, leg. la. M p ap antre nan koze I won't moun, m go p ap into antre nan that. koze I won't moun. go in that matter.